Bonjou, si se nan maten, bonswa, si se nan aprèmidi. Non pa m se Joseph Ducano, yon anbasadè syèl la. Misyon pa m se bouste nanm ou. Pou ane 2024 la, annou wè lavi a yon lòt jan, nan lanmou ak sajès Bondye. Annou chèche konnen kiyès nou ye. N a twouve solisyon kòman pou n repare tout tan nou pèdi yo. Jodi a, 7 janvye 2024, n ap demare avèk ribrik sa ki se Bouste nanm ou. Ribrik sa gen yon package ladan l ke tout moun ki egziste nan mond lan dwe konnen. 5 kesyon. 5 kesyon depi w ap viv ou dwe poze e twouve repons yo. 5 kesyon. Premye kesyon depi w ap viv ou dwe poze tèt ou. Kiyès ou ye? Nan lang franse a l di qui suis-je? Ki gen rapò avèk idantite w. Sa pa sipoze rate w. Ou dwe chèche konnen kiyès ke w ye. Dezyèm kesyon an ki se, D'où est-ce que je viens? D'où est-ce que je viens? Ki gen rapò avèk pwovenans. Ki kote w sòti? Dezyèm kesyon. Depi w egziste, èske w janm poze tèt ou kesyon, Ki kote m soti? Ou wè w ap viv. Ou wè w ap viv. Ou te parèt yon jou. Ou gen pou w ale yon jou. Men ki kote w soti? Twazyèm kesyon an, li di ke, Pourquoi suis-je ici? Poukisa m la? Ki gen rapò avèk bi. Ki gen rapò avèk bi. Gen anpil moun k ap viv. Yo pa gen yon bi vrèman. Yo pa gen yon bi. Men twazyèm kesyon ou dwe poze jodi a, Pourquoi suis-je ici? Katriyèm kesyon an, li di ke, Que puis-je faire? Que puis-je faire? Ki gen rapò tou dwat avèk potansyalite. Ou konnen, èske w janm chèche fè yon bagay pou w pwouve egzistans ou? Se trè enpòtan. Poze kesyon sa a, Que puis-je faire? Senkyèm kesyon an pou fini, se Où irai-je? Ki gen rapò avèk destine w. Ki kote m pwale? Li gen rapò avèk destine w. Senk grand kesyon ki bay egzistans avèk kikonk dans le monde entier. Ou menm k ap gade videyo sa a, pran san w, pran tan w, fè yon retwospektiv, poze senk kesyon sa a k ap bay vi yon grand valè. Poze kesyon sa yo, l ap bon pou ou. Gen bagay ou pa konnen w ap chèche konnen. E tou ou pwal wè tèt ou yon lòt jan, si fason w te konn inyore l, men w pwal ba l valè, d'où pou w kapab egzakteman konnen kiyès ke w ye, ki kote w soti, kisa pou w fè, ki kote w pwale. E nou pa prale, nou p ap rete twò long, men nou genyen pou nou vini avèk definisyon yo pou ou. Si w renmen videyo a, kite yon like, Ou kapab abòne pou pa rate tout boustaj nou gen pou n fè sou chanèl oubyen sou kont TikTok sa. Ou kapab kite yon kòmantè, di sa w panse. E tou, ou kapab pataje l avèk kèk zanmi w. Fè plis moun wè videyo a. E travay la prale pli vit, plis moun pral retwouve yo nan yon anbyans kote yo pral chèche konnen egzakteman kiyès yo ye sou ti bout tè sa. Mèsi a la pwochèn pou yon lòt videyo. Chak 2 jou w ap gen yon videyo, kidonk 3 jou. Aprè 3 jou, w ap gen yon videyo. Sa vle di kisa? Rete fokis, n ap vin avèk definisyon pou ou. Y ap ankouraje w. Ou menm ki se, ki reponn apèl ou deja, ki nan destine ou deja, bous sa ap bon pou ou. W ap avanse bokou pli rapid e pli vit. Ou menm ki poko konnen egzistans ou, li pral pèmèt ke w poze kesyon sa yo e w ap twouve w nan yon nesesite pou w antre nan destine w. Rete konekte, ann fokis. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Mèsi anpil, se te yon plezi.